Kòman w fè bagay konsa menm? E kòman w nimewo ti fanm nan pa ban m nimewo ti fanm nan menm? Yow, ti fanm sa ou bezwen al anba l? Ti fanm ki pase, k ap pase 1, k ap pase 2, k ap pase 3 mèt la. Oh, ou pa kwè nan mwen? Mwen se yon lave zòn li ye. Menm lè sa menm. Ou panse m pral kite yon fanm konsa nan men w? Sa vle di mwen m ap fè zewo. M pa di w ap fè zewo frè m, gen de fanm ou pa al nan bouda yo frè m. Ou konn sa m di w? Ou pa menm gen lajan nan pòch ou, se yon ti malere, se dlo w ap bat pou fè bè epi fanm sa w al chwazi mèt la. Kounye a pou eta m wè fanm sa, ou panse li ka ban m bil? Sa monchè. Sa w pa konnen pi gran pase w. Oh sa towo sa genyen menm sa oh pase misye la Enock. Ou wè jan misye ap mache menm. Wi menn misye tankou moun ki gen vèmisèl nan soup wi menn. Lap tann nou byen mèt la. M pa konn jan misye bò isit la non. Wi menn. Kote endividi sa yo ap vin la menm. Misye tankou moun ki pè, ou wè sa m di w la misye tankou moun. Wè ben tann nèg la menn, tann nèg la menn. Lap obsève. Kisa k gen la mesye? Poze oh. Sa yon kote la m te ka fè yon degaje m la? Ki degaje? Fè kisa? Yon twalèt m gen kenbe m la menm. Ah monchè, degaje w fè la menm. M fè la? Degaje w non menm. Kisa nèg la ap vini menm? Wi men, sa e lè pou m rete lakay mwen papa. Mesye, mèsi anpil. Delivre kaka tèt tyen wi. Kote w sou twalèt la menm? Oh, epa la w te di m fè? E la m lage l wi. Nou te di w fè la menn, valè raje k gen alantou a menn, bò la, devan kay moun yo wi menn. An men la m don kawotchou m kaka yo pa gen anyen non. Pou jan moun sa yo malfektè Enock. Jan moun sa yo malfektè. An men nou k te di m kaka la mesye jere kaka nou. Sa n ap fè menn? Endividi a ale wi Enock. Sa n ap fè? Ou t ap plenyen grangou talè a, degaje w menn. Baba!